Atè mesye pou m ap chache yon ti fi mesye, m pa ka jwenn mesye. E mwen k pa gen chans mesye, mwen k pa gen chans nan vi a mesye. Oh, sa k fè sa menm mesye? Tout moun tcheke men, moun yo pa janm renmen m vre men. Waw men. M pa ka konprann lavi sa menn. E se pa kòb m pa gen, m gen kòb, m gen mwayen. Sa ka rive moun nan ka gade m sou aparans men m gen mwayen menn. Ey demwazèl, tanm pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Kòman sa va? Sa va byen. Bon, jodi a se yon plezi pou mwen, m kontan wè w anpil. An pasan, non pa m se Christopher e ou menm? Bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, Anchante. manman pitit mare vant. Bon, souvan fwa m wè w ap pase nan zòn nan, mwen ta vrèman konnen, m ta vrèman vle konnen w plis. Ki kote w rete nan zòn nan? Anba Gaspar. Anba Gaspar. Chay! Gaspar 3, bò kay. Gen Gaspar. Ou bay tande koze! 3. Gaspar 3. Dakò. Bon, lè sa. Jezi! Pa gen non telefòn, silvouplè. Bon, sa ka rive, pa gen moun k ap rele m, m pa ka pale konsa. Bon, m pa panse ou ka pran sa. Ou pa toujou sa. M panse ou ka pran telefòn vokal. Ou pa toujou sa. Kaka voye sou mwen tande.